Hello mes amours, kòman nou ye, kòman nou ye, èske nou anfòm? Eda antre nan kanal jodi avèk yon lòt videyo pou nou, kote m pral pataje ansanm avèk nou yon ti tèt zen. Men jis avan m kòmanse, m ap pran ti tan m kab salye tout abone m yo an jeneral, m renmen nou anpil, anpil mes amours. Kontinye fè travay lan, kontinye abone avèk chanèl la, kontinye mennen yon zanmi, yon fanmi vin antre nan fanmi an, nou p ap regrèt, nou konn sa li deja, Eda renmen nou anpil, anpil mes amours. Se pou nou m ap travay, se nou pou toujou ankouraje m, pou m kapab toujou motive, pou m toujou pote bagay pou nou. Si w se yon moun ki fenk antre nan fanmi an, mwen di w byenveni paske ou lakay ou. Si w toujou ap gade m ou poko abone, m ap mande w fè sa kounya paske ou p ap regrèt. Klike sou bouton wouj lan pou w abone, klike sou ti klòch la pou w resevwa tout videyo. Konsa lè m poste yo tou, m ap di w Eda poste pou se premye moun ki vin gade Eda. Nou konn sa l ye deja, depi gen zen gen Eda. Nou tout zenyèz yo, m ap tann nou. Tchaw, a la pwochèn, bizou. Pa bliye pataje videyo nan tout gwoup pou tout zenyèz yo nèt kapab reyini. Tchaw, bizou. Mwa! Hehe si nou pè zen rale kò nou pral gen zen pral gen zen pral gen zen men bagay men bagay men gade se yonn pa yonn wap wè nap epapiye nap epapiye ou pral sezi wè sak pral gen la pral gen zen pral gen zen pral gen. Tou sire, ou vin lakay moun nan san benyen. M pa kwè w te benyen. Ou vin lakay Natacha san benyen tou sire, epi w aksepte antre nan chanm Natacha. Menm pou, menm pou kenbe standa ou te sipoze di Natacha non ou p ap antre nan chanm li. Pou fè live la. Menm pou kenbe standa atis ou. Ou degrade tèt ou antanke atis. Se pa al kay Natacha k pwoblèm nan. Se antre nan chanm Natacha a w ap fè live la k pwoblèm nan. Se jan w vin nan live la k pwoblèm nan. Se jan w vin nan live la k pwoblèm nan. Depi live lan piblik tout moun ka pale bay opinyon yo. M pa sèl moun ki bay opinyon de sa k te fèt la. Valè moun ki bay opinyon, poukisa se a Patricia Lato nou gen pwoblèm? Paske depi m pale, mwen menm se pale m pale. Ou pa ka mal parèt konsa lakay yon moun. Lè w pral kay yon moun gon jan pou w ye. Se yon atis ki non w, madanm. Natacha tou se foli soumoun ou, ou pa kab envite etranje lakay ou. Ou wè si w te gen mari nan kay, nèg la pa tap pran sa nan men w. Pa gen gason ayisyen kap pran malpwòpte sa yo wap fè la nan men w. Se paske w pa gen mari e w bezwen, ou bezwen yon mari. Si gon konsèy mwen ka ba ou se chache yon nèg mete anndan kay la avè w. Ou bezwen yon nèg avè w anndan kay la ki pou pote koreksyon lavi w. Paske se granmoun ou ye gen gran pitit gason, pitit ou ka kapab nan menm laj avè m. Ou gen ou pa yon jèn fi madanm. Se yon granmoun ki non Natacha. Ou bezwen yon moun. Paske m wè dèfwa tèt ou genlè pa la, ou bezwen yon moun ki pou kanalize w Natacha. Se granmoun ki non wi e pa tout bagay ou fè. Gason salisan. Bon moun nan te konn ap mache maten midi swa nan emisyon m pou m ap ba l entèvyou epi kounya e kounya m ta bezwen relasyon l. Gade de kaka mesye. Nou serye? Ou kwè nou serye? Yon moun ki te konn ap mache maten midi swa nan emisyon m Ayiti, nan radyo Ibo, pou m ba l entèvyou, epi kounye an, se kounye an, pandan m Miami an, m ta bezwen relasyon. M te kounye an m ta bezwen relasyon. Si sa ap mache nan mouda m, ou menm se nan Miami w te ye, w ap mache jwe bòlèt kòm pwotestan. Pa ranse w avèk mwen. Afè m mouri an, se mwen! Sèl si m vle mouri pou m mouri sou rezo sosyo. M te nan yon radyo kote tout pou peyi ap tande m. Le maten w pa ka pa branche tanbou Ibo avèk Patricia Latour. Pa ranse w Natacha. Ou vin rekonèt mwen sou Facebook. Men m pa moun Facebook. Se atis fanm, m ap di w ankò, ki pi engra k genyen nan HMI lan. M konnen l byen. E te nan emisyon m li te konn ap mache maten midi swa. M pa konn konbyen entèvyou m bay fanm sa. M konnen l byen. Atis. M fè vi m ap frekante atis. Si m lè m te bezwen relasyon atis li pase. M fè vi m ap pale, ap fè entèvyou avèk atis nan radyo. Ap vin se relasyon m ap chèche. M fè vi m ap fè entèvyou avèk yo. Ok, m fè vi m. Natacha Dupré, pa okipe w. Lè laj mwen fini, m ap bloke tout moun pou m bloke. Yo pa ka pa vin gad manman yo k ap pale. Ou konprann? M pa voye rele nou la. M pa voye rele nou. Ba yo sou moun twòp. Ap vin di relasyon m ap chache. Relasyon kisa? Relasyon salisan? Bon, moun nan te konn ap mache maten, midi, swa nan emisyon m pou m ap ba l entèvyou. Epi kounya, e kounya m ta bezwen relasyon l? Gade de kaka mesye. Nou serye? Ou kwè nou serye? Yon moun ki te konn ap mache maten, midi, swa nan emisyon m Ayiti, nan radyo Ibo, pou m ba l entèvyou, epi kounye an, se kounye an, pandan m Miami an, m ta bezwen relasyon. M te kounye an m ta bezwen relasyon. Ou konprann? Kounye an m ta bezwen relasyon. Ou konprann? So, jan m t ap di w, m ap fini la, m pral fè, m pral fè e pwomosyon. Mezanmi, gon moun ki di jan Brega zuzu, sa Brega ta pral chache nan poubèl sa. M pa pral rele kay Natacha poubèl. But, fò Natacha konnen zuzu l ap pede di zuzu, zuzu, zuzu an, sa pa travay yon zuzu. Envite moun nan salon la, nan chanm ki bay opinyon de sa k te fèt la. Valè moun ki bay opinyon, poukisa se a Patricia Lato nou gen pwoblèm? Paske depi m pale, mwen menm se pale m pale. Ou pa ka mal parèt konsa lakay yon moun. Lè w pral kay yon moun, gon jan pou ye. Se yon atis ki non w, madanm. Natacha tou se foli sou moun ou, ou pa kab envite etranje lakay ou. Ou wè si w te gen mari nan kay, nèg la pa tap pran sa nan men w. Pa gen gason ayisyen kap pran malpwòpte sa yo wap fè la nan men w. Se paske w pa gen mari e w bezwen, ou bezwen yon mari. Si gon konsèy mwen ka ba ou se chache yon nèg mete anndan kay la avè w. Ou bezwen yon nèg avè w anndan kay lan ki pou pote koreksyon lavi w. Paske se granmoun ou gen gran pitit gason, pitit ou ka kapab nan menm laj avè m. Ou gen ou pa yon jèn fi madanm. Se yon granmoun ki non Natacha. Ou bezwen yon moun Paske m wè dèfwa tèt ou genlè pa la, ou bezwen yon moun ki pou kanalize w Natacha. Se granmoun ki non wi, e pa tout bagay ou fè. Relasyon salisan. Bon moun nan te konn ap mache maten midi swa nan emisyon m pou m ap ba l entèvyou, epi kounya e kounya m ta bezwen relasyon l. Gade de kaka mesye. Nou serye? Ou kwè nou serye? Yon moun ki te konn ap mache maten midi swa nan emisyon m Ayiti, nan radyo Ibo, pou m ba l entèvyou, epi kounye an se kounye an, pandan m Miami an, m ta bezwen relasyon. M te kounye an m ta bezwen relasyon. Si sa k mache nan mouda m, ou menm se nan Miami w te ye, w ap mache jwe bòlèt kòm pwotestan. Pa ranse w avèk mwen. Afè m mouri an, se mwen sèl si m vle mouri pou m mouri sou rezo sosyo. M te nan yon radyo kote tout pou peyi ap tande m. Le maten w pa ka pa branche tanbou Ibo avèk Patricia Latour. Pa ranse w Natacha. Ou vin rekonèt mwen sou Facebook. Men m pa moun Facebook. Se atis fanm, m ap di w ankò, ki pi engra k genyen nan etchemay lan. M konnen l byen. E te nan emisyon m li te konn ap mache maten midi swa. M pa konn konbyen entèvyou m bay fanm sa. M konnen l byen. Atis. M fè vi m ap frekante atis. Si m, lè m te bezwen relasyon atis li pase. M fè vi m ap pale, ap fè entèvyou avèk atis nan radyo. Ap vin di relasyon m ap chèche.